Mesdames, messieurs, bonsoir. Bienvenue à mon canal de YouTube. Amos Belony. Mwen kontan aswè a pou m kapab ansanm avèk nou. E jodi a nou pral fè yon ti rale sou gè antre Ikrèn e sèl de la Russie. E gen anpil moun ki jounen jodi a ki pran plezi nan sa. K ap rizibye, ki pran pòz, ok, gran analis e a l'ère de la technologie ki pale anpil e tenten. Moun ou pa ta ka panse k ap aplodi la Russie, e gen k ap aplodi Etazini, ki ta renmen pou 2 peyi sa yo fè yon gè. Kisa sa pral itil Ayisyen oubyen Ayiti si jamè la Russie e Etazini ta fè yon gè k ap baze tipikman sou nikleyè, tipikman sur la teknoloji? Paske nou sòm o venteyinyèm syèk la, La Russie ka voye yon foumi, li ka konvèti an yon bonb, detwi yon peyi an antye. Ensi ke Etazini parèy. Posibilite mwen menm antanke Ayisyen ki soti nan yon peyi bazik, moi je viens d'une nation basique, san ògèy, m pa ta renmen pou peyi sa yo konfwonte. Bon, depi la premyè gè mondyal e pase nan dezyèm gè mondyal, peyi yo ki te devaste pa lagè a, se yo ki toujou rich. Ki enterè m pral genyen kounye a pou Etazini fè gè avèk Larisi? M pa gen enterè, okenn enterè nan sa. Tou senpleman, Ayiti, pou Ayiti, pou Ayisyen siviv, se d'une manière ou d'une autre, d'une manière directe ou indirecte, se gras a Etazini ki fè Ayisyen ap siviv. E an kèlke pati, Larisi kontribye tou. Paske Ayiti se yonn nan peyi yo vann gaz pi ba pri atravè lemond. Gen posibilite, m pa wè ke li nòmal e pou ke yon moun ap panse a lagè, kontan pou Etazini ta goumen avèk Larisi. Sa se pa ide a. Se pou nou di kilè n ap soti nan yon nasyon bazik, espesyalman la nasyon nwa an jeneral, meurt an jeneral. Men gen posibilite, depi 1917, le début de la Première Guerre mondiale, pou rive 1945, e la fin de la Deuxième Guerre mondiale, peyi nwa yo se yo ki toujou pi pòv, malgre yo pa janm patisipe nan gè. Ayiti te toujou à la queue de la camionnette. Il sera ainsi. Gen posibilite, jounen jodi a, fò n pa ipokrit. Fatra Etazini, se li ke Ayiti manje. Lè Ameriken pa woule yon vye machin ankò, li jete machin sa, li pa ka woule machin nan, li mete l vant ozanchè, se Ayiti. Ayiti pa an mezi menm pou l fè yon bisiklèt. Sa di pa menm gen. Li pa menm gen menm la teknoloji pou l fè yon bisiklèt. M pa menm renmen pale de la syans. Notre éducation est basique, notre éducation est archaïque, notre éducation est antique. Il faut l'avouer. Men posibilite, ou pa sipoze mòde dwèt k ap ba w manje a. Li pa posib. M pa ka, ipokrizi sa m pa ka fè l. Mèsi pou peyi Chili, pou sa ke Chili fè pou mwen, byen ke se entelijans mwen m devlope. Petèt, si se pa t Chili, m t ap tande moun ap pale de yon kat kredi. Se pa t Chili, nan bouch moun, petèt, lejèman nan televizyon, m te ka wè yon metwo. Petèt m te konn pran Euronews, petèt m te ka wè sa. Men m dwe rekonesan de bagay sa yo. Byen ke se kòb mwen, avwa mwen ke mwen depanse, mwen vin sou yon tèl tèritwa parèy. Mwen dwe rekonesan. Jozèf te rekonesan lè l te rive ann Ejip. Li te sitèlman rekonesan, lè l te rive ann Ejip, li pa t panse tounen ann Izrayèl. Jozèf pa la ankò, men mwen la. E ti Jak la, ti Joslin la osi. Il y a des millions d'Haïtiens qui laissent le pays d'Haïti, ils ne seront jamais de retour parce qu'il n'y a pas d'espoir. Gen posibilite, e lòske pa gen gè nan lemond, Ayiti ka pran yon ti souf, li ka pran yon ti amelyore. Men si gen gè nan lemond, diri ou soti Etazini, lwil ou soti Etazini, zorèy si ou soti Sendomeng, sitwon ou soti Sendomeng, vant ou nan vant mesye yo. Ann pran yon egzanp senp, ann ale nan Nòdwès, depatman le pli neglije atravè Dayiti. Ki sa k pase? Gen yon rivyè ki rele lè Twa Rivyè, li menm sanble yon flèv, li si tèlman gen dlo ladan l, menm si gen sechrès, Twa Rivyè toujou gen dlo, pil dlo. Paske twa rivyè, se son dè twa rivyè ki se rankont, e ki fòm dè twa rivyè, e li gen lòt dlo, lòt tòran ki devèse nan rivyè sa a. Twa Rivyè ap gaspiye nan lamè. Pandansetan, lèzabitan de Jan Rabèl ap plante pitimi, plante mayi, epi jaden yo ap mouri. Epi, n ap panse a lagè. O, Etazini, Etazini se towo. Sa vle djèdjè. Fòk nou kite djèdjè. 21èm syèk, w al lekòl, vous êtes des hommes de science, menm si se yon syans akayik, ou nan yon peyi bazik, se vre. Byenke ou soti nan yon peyi bazik, men omwen, ou wè kèk bagay. Chili, ou mèt soti a 4, 5 è di maten, pa gen pwoblèm non. Minui, pa gen pwoblèm non. Gen posibilite, nou pa sou gè, nou pa mande gè pou moun. E n ap di sa ak tout kè n, nou pa nan ipokrizi. Nou rekonesan de Chili, nou rekonesan de Brezil, nou rekonesan de Arjantin, nou rekonesan dè Etazini, nou rekonesan di Kanada, nou rekonesan de Lafrans. Paske si peyi sa yo pa t egziste reyèlman, nou t ap di kisa Ayisyen t ap fè? Si Chili pa t egziste, gade jan m chita la, m ap bwè yon bagay ki rele mate. Se yon pwodui de l'Amérique du Sud. Se son de gran blan m te konn wè nan minustah k ale an misyon k ap bwè l. E m tou gen foli a. M tonbe bwè l. Petèt, nou te ka di sa se yon gran nèg ann Ayiti k bwè l. Men isit, depi w travay, nenpòt moun bazik gen dwa achte sa. C'est le cas de mwen menm, ki son malere. Tout sa yon gran nèg ka manje, mwen menm m ka manje l tou. M gen aksè a. Men Ayiti l pa konsa. Sètadi nou pa ka panse a lagè jounen jodi a. Hum? Ann bat pou n chanje mantalite nou. Ann pa fè ipokrit. Ou pa ka sou bèf la pou w ap pale bèf la mal. Pandan w ap tete bèf la, ou pa ka pale l mal. Se sa, gen kèk benediksyon ou pa jwenn. Kèk fwa yon moun ap ba w manje, kèk fwa yon moun ap ba w èd. Epi w pa teni kont de èd sa yo, kiyès w ap pale mal? Moun nan k ap ba w èd lan. O, ou dwe rekonesan. Si tonton Etazini pa te egziste, Le pays des opportunités, la terre promise. Kisa Ayisyen t ap fè? Dè milye Ayisyen t ap fè jounen jodi a. Dè Ayisyen ki bazik, ki menm rive Ozetazini, ki pa menm konn A nan fèy malanga. Jounen jodi a, yo voye bati chato an Ayiti. Gras Ozetazini. Men peyi sa w pa ka pale l mal. Sepandan, m pa fanatik Larisi, m pa fanatik Ameriken. Mwen pa kore lagè. Paske m konnen kisa gè pote deja. Gè pote grangou, gè pote maladi, espesyalman gè pote dè epidemi, e gè kapab pote pandemi. E rezilta yo sa, kiyès k ap toujou rich? Lè gran peyi rich, se yo k ap toujou rich. Talè Lafrans pral fikse l ann Afrik pou l al ranmase richès. Etazini gen yon rezèv, yonn nan rezèv li ki se Ayiti, l ap vin fè richès li, sa k ap toujou pi mal. Ou k ap toujou pi mal, men ou pa gen potansyalite pou w kab devlope ekonomi w. Menm agrikilti ki bazik, jounen jodi an, Chili voye vann yon ti moso kuiv konsa, li ka bay dè milye de moun manje. Yon kilo kuiv sèlman, yon liv de kuiv, koute 2 dola ameriken. Kisa w ka voye vann Ayiti? A leksepsyon de ti mango, baay ou gen pou voye vann, kisa w ka vann? Ou gen lò pou voye vann? Ann pa pale de lagè. Ann viv de komen akò, byen ke m konnen nou se yon nasyon ki ipokrit, nou se yon nasyon, an gwo, nou se yon nasyon ki egri. Men, m te ka di la règle générale, men le ploutan, la règle générale est beaucoup plus forte que l'exception. Kanmenm, une fois que ou vécu à l'étranger, ou gon lòt konsepsyon. Si ou renmen videyo a, m envite ou kapab abòne a chanèl mwen an, selon volonte ou. Ou ban mwen abòne, mwen kontan, ou pa ban mwen tou, mwen kontan. Paske mwen mande ou yon sèvis volontè, ou pap depanse pou sa. Mèsi e bòne nwi. Bon kouraj a vous tous.